Bonjou, bonswa la konpanyi, kòman nou ye? Yes, se Valès. Jodi a nou kontan rantre lakay ou pou nou vin prezante ou Ekwatè, yon peyi kote ke nou menm nou t ap viv pandan plizyè ane, nou gen anpil kesyon ke nou resevwa sou li, e jodi a nou vle prezante ou peyi sila. Ekwatè, jan nou tout konnen, se youn nan peyi ki nan Amerik di Sid lan, ki twouve li antre Kolonbi, Pewou, epi ki genyen drapo sa a pou jòn, ble, wouj se koulè drapo ofisyèl peyi Ekwatè. Li gen 3 koulè orizontal, jòn epi laj, li menm ki senbolize richès peyi a, lò, resous natirèl, solèy ak agrikilti. E nou vin jwenn koulè ble li menm ki nan mitan l ki reprezante lanmè Pasifik la, syèl la ak espwa pèp lan. E wouj anba ki senbolize san ewo yo ki te batay pou endepandans peyi a. Kout istwa de Ekwatè, Ekwatè, avan kolonizasyon, zòn nan te abite pa plizyè pèp epi li te fè pati Anpi Enka, pèp sa yo, yo te rele yo endijèn. Ekwatè t ap vin debouche sou endepandans li nan dat ki te 24 me 1822, aprè batay ki se batay Pichincha ke ewo endepandans nou yo te ede Ekwatè pou yo te genyen gè sa a. Youn nan rezon ki fè Ekwatè toujou komemore espesyalman dat nou menm lè n ap fete lanmò Tousen Louvèti, Ekwatè toujou pran jou sa a kòm jou li menm pou l kapab komemore jou sa a e fete ansanm avèk nou. Malgre Ekwatè te vin pran endepandans li nan dat 24 me 1822, men sa pa t vle di Ekwatè te vin yon repiblik. Li te toujou rete atache avèk Panama, Venezyela epi Kolonbi. Donk lè sa a nou te genyen la Grande Colombie. Se jis an 1830, se lè sa a, Ekwatè pral vin sòti tèt li dirèkteman e lè sa a l ap vin Repiblik Ekwatè. Ekwatè se yon peyi nan Amerik di Sid lan. Li chita nan liy ekwatè a 0 degre latitid. Li gen divèsite kilti nan zòn yo rele Galapagos ki se yon zòn touristik. An menm tan tou, nou kapab di Ekwatè, anpil moun fè nou konnen se la milye mond lan ye, lè chèchè t ap chèche, e gen yon zòn ladan l ki rele Mitad del Mundo, ki sinifi milieu du monde. M kwè an gwo e an laj, se sa n kapab pale w de drapo peyi Ekwatè. Bon, pandan nou fin prezante w drapo Ekwatè kounye a, ou gen yon konesans de drapo sa a, jan nou prezante w li an, kounye a m panse ke li bon e nesesè pou nou prezante w prezidan peyi a. Pa vre? Donk, an nou ale wè kounye a kiyès moun ki ap dirije Ekwatè pou le moman kote m ap pale avèk ou la. Ann ale! Prezidan aktyèl Ekwatè a se Daniel Arcine Noboa, ki se non li konplè. Misye vini 48èm prezidan peyi a depi novanm 2023. Men brèf, ann fè yon ti kanpe la pou fè yon ti kout istwa. Kisa k pase? Misye, daprè konstitisyon Ekwatè lan, prezidan li eli pou yon manda 4 an. Men, prezidan ki ta pral eli an 2021, ke nou tout nou konnen ansyen prezidan Jovenel Moïse te ale nan envestiti prezidan sa a, ki se te prezidan Guillermo Lasso ki te prete sèman le 20 me 2021. Kisa k vin pase? Malerezman, misye ta pral mal dirije peyi an epi Asanble Nasyonal la ta pral destitye misye. Misye fin destitye, misye tou li menm li pran yon dekrè li destitye Asanble Nasyonal la. W ap mande m kisa Valès ap di la? Ebyen wi. Menm jan Asanble Nasyonal la ka destitye prezidan an, prezidan an tou li menm ka destitye Asanble Nasyonal la. Men kisa k vin pase aprè? Èske pral genyen tranzisyon? Daprè konstitisyon ekwatoryèn nan, li pa prevwa sa nou rele tranzisyon ke nou menm nou ladann depi 40 an ann Ayiti a. Kisa k pase? Prezidan an lè l fin destitye, misye te di bon, kòm si m prale nou tout nèt prale, paske yo tout yo te eli pou menm 4 an an. Kisa misye fè? Konstitisyon Ekwatè a di lè w fin destitye prezidan oubyen asanble nasyonal la, moun ki la yo y ap rete sou pouvwa pandan 90 jou pou yo òganize eleksyon pou yo remèt li ansanm avèk yon moun ki eli. E moun sa a ap vin kontinye manda ke moun avan an te genyen an. Se sa ki fè Daniel Noboa Arcing, misye pran peyi a an novanm 2023, misye kontinye ansanm avèk manda Guillermo Lasso te genyen an. Manda sa a vin fini nan me 2025. E misye ta pral re-eli ankò nan dezyèm eleksyon ki ta pral fèt kounye a nan mwa davril 2025, e misye ta pral repran, regiye eleksyon sa ankò, misye pral vin pran pouvwa kounye a de manyè ofisyèl pou yon manda de 4 an, le 20 me 2025. Misye la kounye a pou 20 me 2029. Kèk pwen kle sou li. Li te vin prezidan pou premye fwa nan laj 35 an, youn nan pi jèn prezidan nan listwa peyi Ekwatè te kapab genyen. Bon, kounye a m panse omwen ou gen yon ide de ki peyi ki Ekwatè, kote peyi sa a plase, ki koulè drapo li, kiyès ki prezidan l, e pèp li an ki se ekwatoryen. M panse kounye a, kesyon ke w te gen pou poze m yo, mwen vini pou m reponn ou. Valès, kilè ou te rantre Ekwatè? Mwen rantre, mwen kite Ayiti de manyè ofisyèl le 16 me 2015, men mwen pran vòl an Repiblik Dominikèn le 18 me 2015, mwen rantre Ekwatè le 19 me, paske mwen te rive a minwi kèlke, donk li te deja 19. Lè m rive Ekwatè, se te yon katastwòf, men m p ap rete sou li. Kounye a la kesyon ki vini apre poukisa m te vini, kilè m te kite Ayiti, se poukisa m te vini Ekwatè. Nòmalman, m pa t vini pou m te rete Ekwatè oubyen m pa t vini Ekwatè. Mwen te de pasaj Ekwatè. Jan n te konnen avan, tout moun se te pase Ekwatè pou te travèse Brezil, se te pakou m sa. Donk, mwen te sòti Ayiti, mwen rantre an Repiblik Dominikèn, epi mwen rantre Ekwatè. Men, malerezman, m ta pral fè fas avèk yon move moun. Lè m rive Ekwatè pou mwen travèse Pewou, donk, m fin bay kòb nan kapital la, Kito. Mwen travèse pou fwontyè, pou ke m travèse ale Pewou. Malerezman, lè m rive sou fwontyè a, moun ki te pran kòb la, li pa t voye kòb bay raketè ki t ap travèse nou yo, epi sa te vin, jan moun yo kapab di jodi a, sa te fini trè mal pou mwen, m fè yon semèn. Donk, se pen a kola m t ap manje, men pen a kola sa, se pa t kòb pa m, se te mèt otèl la. M panse sa ankò se yon lòt istwa, m a retounen pou m vin ban nou li yon lòt fwa. Konbyen tan ou fè Ekwatè, Valès? Nòmalman, mwen fè 6 an Ekwatè. Paske de 2015 a 2021, sa fè egzakteman 6 an. Donk, pandan peryòd 6 an sa yo, mwen pa t deside kite Ekwatè de manyè ilegal. Mwen te fè plizyè tantativ pou m wè kòman m te ka fè kite peyi a nan avyon de manyè legal avèk viza. Paske nòmalman, m pa t renmen isit Etazini pou m te vini. Mwen te vle ale vè Lewòp. Malerezman, m te fè anpil demann viza, tèlke m te fè demann viza pou Schengen, m pa t jwenn, epi m te vin fè pou Lafrans. Mwen retounen fè demann viza pou Kanada, donk mwen te pran refi, epi mwen ta pral pran desizyon aprè, le 15 fevriye 2021, de manyè ofisyèl pou ke m te kite Ekwatè. Valès, lè w te kite Ekwatè, ou te tcheke? Non, m p ap ban nou manti, mwen pa t tcheke lè m kite Ekwatè. Donk, kòm li fè fwontyè de Kolonbi, e avèk rezidans Ekwatè tou, ke m pa t bezwen dokiman pou m te rantre Kolonbi, mwen sèlman te travèse sou fwontyè a, san m pa t pran sou sòti, epi m kontinye wout mwen pou mwen te ale kote ke mwen prale. Twazyèm kesyon, Valès, pandan peryòd tan sa a, èske w te rive gen rezidans Ekwatè? E si w te genyen, kòman pwosesis lan ye pou te rezide? Trè bòn kesyon, m ap di w wi. Pandan peryòd 6 zan m nan Ekwatè, mwen rive Ekwatè me 2015 e mwad jiyè 2017, mwen te rezide. Men, pou m brèf, kòman pwosesis lan ye, Ekwatè alepòk, li te bay 3 mwayen pou yon moun te rive rezide. Premye mwayen pou te rezide, se swa w te marye avèk yon moun. Men, moun nan se, si ou marye avèk yon Ekwatoryèn oubyen yon Ekwatoryen, nan ka pa m nan ki se te yon gason, si m marye avèk yon Ekwatoryèn, mwen te kapab rezide pandan m anndan peyi a. Men si se yon imigran, menm jan avè m yon etranje, menm si li te gen rezidans, mwen t ap oblije kite peyi a pou l te kapab fè pwosesis pou mwen kounye a pou m te retounen rantre. Donk, nou konnen ki pa t ap fasil. M pa t gen rezon pou m te kite l. Dezyèm posiblite an, se te jwenn yon travay ki t ap dakò anboche m pou ban m yon kontra, epi avèk kontra travay sa a kounye a la, mwen t ap kapab mande yon viza travay, epi aprè 2 zan, m t ap kapab mande rezidans travay la. Rezidans pou m te rezide. Men tou ki pa fasil paske se pa anpil travay k ap pran w san papye, yo p ap pran w. Mwen te jwenn yon travay nan vann gaz, gaz, pale de gaz pwopàn, travay la, li te dakò pou l te ban m kontra travay la alepòk, epi pou m te rezide. Epi pandan m ap travay avèk li, li te dakò pou l te peye m salè minimòm nan alepòk ki te 370 dola, m kwè. Epi pandan m ladan l, gen yon Kiben ki vin jwenn nan travay la kounye a. Kiben an li menm, li dakò chak tank gaz li vann pou misye ba l 25 santim sou li. Donk sa nou rele 0 dola 25 lan. Donk pou monè la, monè Ekwatè la, dezole, ki se dola ameriken. Donk kounye a la misye vin ofri m opòtinite sa tou pou m dakò avèk li chak tank gaz ke m vann, m ap gen 25 santim sou li. Mwen pa dakò. Poukisa m pa t dakò? Pa jou n konn sòti, gen jou n konn vann 30, gen jou nou konn vann 50 tank. Men imajine w yon jou tou n sòti n vann 10 tank gaz. Donk la m pral fè 2 dola 50 pou jounen an. M di non, Kiben an ka fè l. Paske lè Kiben an voye 5 dola lakay li, li se yon pakèt kòb. Mwen menm, lè m voye 20 dola Ayiti, li pa anyen pou mwen. Mwen pa t dakò, mwen te vin oblije kite travay sa. Twazyèm posiblite an, se te fè yon timoun. Donk mwen menm se twazyèm opsyon an ke m te pran alepòk, ki te vin yon ti kras pou mwen. Mwen te chwazi fè yon timoun, e avèk timoun sa a, mwen te rive gen rezidans. Li menm rezidans pa l la tou. Si se rezidans travay, l ap yon ti kras pi chè. Si se rezidans ou marye tou, l ap menm fòs kòb avèk rezidans ke ou gen timoun nan. Rezidans sa a, alepòk, li te koute 250 dola. Nou te sèlman bay 50 dola lè n ap fè demann lan, epi lè n apwouve pou li, nou bay rès 200 dola. Rezidans lan pou konbyen tan? Donk, lè nou pale de rezidans Ekwatè, ou genyen l pou endefini. Lè nou pale de manyè endefini, se pa tankou m gen moun mwen ki Chili, lè y ap di m yo gen rezidans endefini nan men yo, lè m mande yo endefini pou 5 an, m di, men 5 an pa endefini. Yo mande m kòman sa. Donk, Ekwatè, nou genyen rezidans, viza rezidans lan, yo mete sou paspò a ba ou an, li pou tout dire de lavi. Li pa gen dat dekspirasyon sou li. Yo sèlman mete dat yo enprime l lan, e lè yo prale nan dat dekspirasyon an, yo mete endefini. Sa vle di ou pa gen dat ekspirasyon. Apre sa, ou gen yon kat idantite, sa nou rele kat elektoral ann Ayiti an, an espanyòl yo rele l cédula. Donk, li menm, li valab pou 10 an, menm jan avèk moun peyi an. Donk, se avèk li w al chèche travay pou travay. Donk, se konsa, pwosesis pou ke m te rezide an ye. Wi, mwen te rezide, mwen fè an peryòd 2 zan ilegal, epi pandan rès 4 an m nan, mwen te fè l legal. Lòt kesyon, valè, se kisa w t ap regle pandan peryòd tan sa a Ekwatè? Avan m pa t ko gen rezidans, m pa t jwenn travay, mwen te fè komès, mwen te konn vann. M panse yon jou m a vin pataje eksperyans nou avè m, kisa m t ap vann Ekwatè, se yon lòt videyo, m a di nou sa. Epi aprè m vin gen rezidans, mwen te pran chemen lekòl, mwen te ale lekòl, m al aprann sekirite prive. Si gen moun ki zanmi avè m sou Facebook, nou kapab wè m genyen foto avèk inifòm epi zam nòmalman. Donk mwen t ap travay nan sekirite prive paske m te al lekòl, mwen fin tèmine lekòl lan, mwen genyen sètifika lekòl lan. Epi pou m te ka pote zam tou, m al pase egzamen nan ministè enteryè. Mwen pase egzamen an, yo ban mwen badj mwen, epi avèk li kounye a mwen otorize pou m pote zam sou teritwa a. Ya, se sa m t ap fè. Jis mwen kite Ekwatè, mwen te travay kòm sekirite prive. Valès, ou t ap travay kòm sekirite prive, kòman pwosesis lan ye, èske l osi fasil? Lè w fin aprann sekirite, li fasil pou travay, men se konsa tou li yon ti kras difisil. Paske fòk ou gen moun ki te deja nan sekirite deja, ki konn mouvman yo, ki kapab ede w. Paske fòk w al nan konpayi sekirite yo, pafwa ou konn jwenn kontra 3 mwa, ou konn jwenn kontra 6 mwa, ou konn jwenn kontra 1 an, paske se de kontra nou plis travay nan sekirite. Se pa fasil pou jwenn kontra sekirite. Kote ki kapab pran w pou l di w w ap travay nan talè an, se petèt si w pa yon pwofesyonèl, moun nan jis dakò l pran w, li mete w la, men w pa yon sekirite vre paske ministè pa okouran de ou, lè konsa yo konn pase sipèvize, moun sa konn pran gwo kontravansyon, tout sa. Men yon sekirite de manyè pwofesyonèl, menm si w ap travay o nivo prive ou piblik, donk ou toujou travay sou yon baz de kontra. Swa 3 mwa, 6 mwa oubyen 1 an. Aprè peryòd sa a, konpayi a sa ka rive li renouvle, konsa tou yo ka di konpayi a ale, yo pa renouvle kontra pou li. Donk lè konpayi a prale kounye a la, lòt konpayi ki ap rantre a, ou menm si w gentan konn ki konpayi k ap rantre, ou gen dwa al depoze CV ankò, epi si w te bay bon sèvis, sa ka rive yo kontinye, yo kondwi avèk ou. Donk sinon, ou pral chèche lòt travay. Donk se konsa, epi sekirite pa touche salè minimòm nan. Salè minimòm nan lè m te kite l ki te nan 430 dola. Donk nou menm, sa pral depan de ki konpayi w ap travay, kote w ap travay, ou ka nan 700, 800, 900, moun k ap travay nan min petwòl yo, moun sa yo konn nan 1000, 1200, men ki yon ti kras plis frajil. Donk nou menm nou pa touche salè minimòm nan nan sekirite prive. Lòt kesyon ki vini ankò, se kilè ou te kite Ekwatè? M panse m te reponn sa depi okòmansman. Donk, mwen kite Ekwatè le 15 me, le 15 fevriye 2021. Se lè sa a mwen te deside kite Ekwatè pou ke mwen te rantre isit, paske mwen pa t jwenn lòt mwayen pou m te kite l. Mwen te deside kite l de manyè pa vwa terès pou ke m te rantre isit. Èske w gen plan pou retounen Ekwatè e èske w ap kapab retounen Ekwatè paske w di ou pa t tcheke lè w t ap sòti? Pou m reponn sensèman, mwen pa gen plan aprè m sòti isit, si m pa ta ka viv isit pou m ta al viv nan kenn lòt peyi ankò ke retounen bak lakay mwen. Men malerezman lakay pa ofri nou anyen. M pa konnen kòman sa ap ye, men tout rèv mwen se retounen al lakay mwen. Paske de 2015 a nos jours, m pa janm ko ale Ayiti. Donk se pa paske m te gen pwoblèm rezidans Ekwatè. Donk mwen pase Meksik ankò, pa paske m te gen pwoblèm rezidans Meksik. Men chak lè m di m prale, frè m, sè m yo toujou ap di m pa vini, peyi an pa bon, se pa moman pou vini. Donk tann lè bagay yo bon, men malerezman bagay yo vin pi mal, vin pi konplike. Mwen vin isit ankò, donk mwen te ka ale Ayiti, mwen gen mwayen ke m te ka vwayaje. Byen ke kounye a moman an pa pèmèt pou ankenn moun pran chans sa. Donk nou konnen jan bagay yo ap dewoule, men avan lè m rantre isit, m rantre isit mwa jen, mwa jiyè yo vin bay TPS. Donk mwen te gen mwayen ke m te ka vwayaje. Malerezman, m pa t janm ko vwayaje. Donk si peyi m bon, se ta retounen al viv lakay mwen. Men konsa tou, si l pa bon, si se Ekwatè pou m ta retounen, m ap oblije retounen, m fè yon peryòd tan, epi m retounen lakay mwen. Pou retounen, wi m ka retounen, paske m gen yon rezidans pou tout dire de lavi m, epi mwen gen timoun yo ki fèt lòt bò a. Donk pa rapò de yo menm, yo jwi tout benefis yon Ekwatoryen jwi. Donk avèk yo menm, mwen gen posiblite pou m kapab retounen Ekwatè. Donk, mwen panse an gwo e an laj, se tout sa ke m te kapab reponn nou. E si w rive la avè m jiskaprezan, se paske petèt ou enterese avèk sa m ap di an. Donk kounye a la, li lè li tan pou mwen envite w abòne avèk chanèl YouTube nou an. E lè w fin abòne avèk li, pataje l avèk yon fanmi, zanmi, e mande pou yo fè menm bagay la. Pa bliye kite yon kòmantè pou di nou kisa w ta vle konnen plis, epi like li, pataje jan ke nou di an. W ap jwenn nou tou sou Facebook sou menm non an, Valès Noël. Donk se konsa nou vle pou n pote anpil bèl bagay pou ou. Jan ke n di w lan, mesye medam lakonpanyi, se Valès. Yes.